Jèn demwazèl sa n ap gade la, li rele Julicia. Li a laj de 12 an. Kote ke li pa fèt Ayiti, li fèt Sendomeng, men jan sitiyasyon an vin prezante, koz imigrasyon an bay pwoblèm, papa l te deside retounen Ayiti ansanm avè l. Sa vle di la, li se yon timoun ki pa konn anyen de Ayiti. Ebyen, se yon istwa ki vrèman tris e ki vrèman touche e se yon istwa ki reyèl. Ban m kite nou gade l ansanm avè m. Apati ansyen sòda Jansyon, chak moman nou pataje ansanm mete nou chofe tankou gwo solèy. Grann? Grann? Ou pa la, grann? Kiyès sa? Moun nan fè yon ti tann mwen m ap vini. O, bèl ti pitit, kijan w ye la? Mwen la wi grann cheri m. O, apa w avèk veso nan men w, sa k pase menm bèl ti pitit? Pou mwen, w va di m e pou mwen pote manje sa non. Ou sanble yon moun ki parèt etranj pou mwen. Ou pa nan zòn nan lontan non. Non grann, papa m ki sot Sendomeng ansanm avè m, papa m di pou m pote manje sa pou ou wi. O, kiyès ki papa w bèl ti pitit? Jento. Jento? Wi, men an espanyòl yo di Jento. Oke, ou se yon ti panyòl la? M kontan sa pitit mwen. Jento se yon bon ti gason, se mwen k leve papa w wi. E papa w ki pou ta esplike w istwa sa. Papa w se te yon bon timoun. Bon bon timoun, men papa w ta parèt tèt li. Papa w sot Sendomeng, se ou menm li voye, e li pa menm parèt tèt li. Non grann! Li di m l ap vini l on ti jan okipe, l ap vini, ou konnen li fatige, li di m li voye m pote sa ba ou pou w ka distwè w grann cheri. Oh, ou konnen jan yon pitit ki bon akèy menm jan a papa l. Mezanmi pitit fi m, fò w ta vin wè m ankò, m p ap kenbe w twòp non kò m pa kwè e voye l voye w, m p ap kenbe w twòp. Gad jan yon ti pitit gen bon akèy. Kijan w rele bèl ti pitit? Mwen rele Djoulissa. Oh, Djoulissa! Wi grann, m kontan wè w wi grann, on bèl ti granmoun ou ye wi grann. Wi pitit fi m, tout moun di m sa. Lè m te jèn, m te bèl, m te bèl, m te anfòm, ou konnen nou gentan antre lan laj. Men kanmenm, mèsi pitit fi m. Wi grann, m ap toujou pase wè w wi grann, paske papa m te esplike m jan l leve lan men w, ou pran swen l, ou ba l manje, ou karese l, pase lè manman l te fin mouri, ou te pran sa an chaj, san ke w pa t menm fanmi l. M oblije nenpòt sèvis ou bezwen, m ap rann ou li grann. Ou pa bezwen pè rele m non grann, ou bezwen lave, vin rele m. Ou bezwen fè manje, kòm m ap la tou grann pou m ede w grann cheri. Oh, pitit fi, mèsi, mèsi. Se sa k fè yo toujou di sa wi. Nenpòt bagay ou fè, w ap jwenn rekòt la kanmenm, pitit fi m. Mezanmi! Ale pitanm, pou papa w pa kale w tande. Ale. Mèsi grann cheri, men non pran manje a. Pita m a vin wè w ankò, m ap tou di papa m sa grann cheri. Oke, pitit fi m. Ale non, Juninta. Non grann, Djoulissa. Oke, pitit fi m, ou konnen. Mèsi pitanm, mèsi, di papa w mèsi, m ap tann li, tande. Vin m ap tann li. Se ale lè l vini pou m mete l ajenou, di m ap tann li. Oke grann cheri, pa gen pwoblèm, m ale. Oke pitit fi m, ale, pridan pa kanpe nan wout la non. Mesye o, rete. Pou Jèto gentan fè bèl pitit fi sa, epi li pa menm di m sa. Si Jèto te konnen jan m rayi l depi lè l ale Sendomeng lan. Ou, gade mwen. On moun fè tout tan sa m ap okipe l, pou e lè m rele l pou l voye yon bagay ban mwen, tandiske gen travay Sendomeng, gen kòb Sendomeng. Hein? Tou piti manman w jete w, pran m ap okipe w, sa vle di w vin avèk yon lòt ankò m okipe l. M ap vann sa. M ap vann sa. Dayè yon bèl timoun li ye. M ta pote sa bay lwa m yo la, lwa m yo ap kontan pran l. M ap fè kou pye kout, m fè l pèdi pitit sa, l ap peye sa l te fè m nan. M fin depanse tout enèji sa nan li menm. M peye lekòl pou li. Ou konprann? Li pa wè kiyès pou se nou. Kòman nou ta fè konprann pou se mwen pou rele l pou l voye yon ti kòb ban mwen? M ap fè l peye sa l fè a. M ap vann pitit fi sa pou m tire kòb mwen te depanse nan li menm la. Ban mwen pran l la. Papi? Papi! Ou pa bezwen kòmanse ap rele m papi non. Mete w ajenou. La m voye w tou pre la, m voye w al pote yon manje ale. Ou pa menm gen moun nan zòn nan w rekonèt. Hein? Ou ke t al fè tout tan sa? Ou prèske fè twazèdtan deyò? Papi, se avèk grann cheri m nan m t ap pale wi. Fout mete w ajenou avèk grann cheri w nan w t ap pale kisa? Depi kilè w te rekonèt grann cheri w a? M voye w pote yon manje ale de pa la pou rive la? Kareman se tan w al pèdi. Ki bò w t al la? Non papi! Se ak grann wi m t ap pale, grann t ap rakonte m istwa. Mete w ajenou! Ak grann ou t ap pale, grann t ap rakonte w istwa. Depi kilè w te alèz a moun konsa? Mete w ajenou mwen. Lwa o, lwa o, kote w ye? Pitit ou an danje. Lwa o, ou di lè m gen pwoblèm se ou pou m rele. Ou pa pral di si chwal mwen te la. Lwa o, lwa o, bilolo. Mwen menm, Antwanèz, pou moun ta panse l te ka manje kouraj mwen, Jeto panse l manje kouraj mwen mal, ha ha ha, pi sove pitit fi ou, pitit fi ou nan pwoblèm o, yo vle manje kouraj li. Jeto, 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 site non twa fwa, Jeto, Jeto, sa fè sis fwa, mennen w kay bawon, m vle jije ansanm avè w. Wè bèl pitit sa w genyen an, m ap fè dyab la kado. Men ou menm, m ap vann ou. Jèto, Jèto, pa panse w ka manje kouraj mwen konsa, Jèto. Kote m soti a w pa konnen m o. M ka janbe dife gran lajounen o. Jèto, mwen menm m pa t manman w. M fè konbyen tan m ap ba w manje, m konnen depi tou piti. Manman w mouri, yo jete w. M ap pran swen w. Ou pa wè kiyès pou abandone, se mwen menm. Ha ha! Jwe a makak la pa manyen kenn! Jwe a makak la pa manyen kenn! M pral bay dyab mwen san wo! M pral bay dyab mwen san wo! Bilolo! Jèto, mennen w devan bawon. Ou mèt voye l la depa a wi, li pa wè sa pou l fè, se al mache frite tout nan zòn nan. On peyi pa menm bon menm. E si yo te kidnape w kounya, sa w t ap fè? Non papi, ou mèt kwè m wi papi, lè m di w yon bagay. Se ak grann wi m t ap pale papi. Ak grann ou t ap pale, mete w la, mete w atè la mwen. Mouche! Mouche wi! Oh! Man cheri, vin non! Ou wè monchè, se konsa bagay yo ye, kounya se manman k mache kay pitit, humm, sa m te fè w la l te mal anpil, jounen jodi an la se ka se ti pitit mwen w voye kote m, epi w pa ka mache vin kote m. Byen m fè pou w, m pa panse se konsa w t ap reyaji. Oh! Man cheri, poukisa se konsa w ap pale man? M voye ti pitit nan ba w manje apre sa pou l ka vini. Pou m ka al jwenn ou, pou n al pale wi man cheri, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Non, m pa t ap janm fè l vre non, paske si ke mwen menm m te nan plas ou, se mwen ki t ap deplase pote manje sa vini, paske sa k fè sa, respè ke m gen pou ou a, ou pa genyen l pou mwen konsa. Non manman, pa pale konsa manman, m voye ti pitit la al pot manje a ale. M panse li t ap gentan tounen, li fè yon pil bann tan l pa tounen sa vin koz ke mwen nan ti jan ta, ou konnen zòn nan m kite l lontan, m pa konn kisa k ap regle nan zòn nan, ki aktivite k genyen lè l fè yon lè m oblije pa ka mache, m di demen si Bondye vle m al wè w pito. Si ti pitit lan pa t fè tout tan sa, m pa konn kote l te ye. Se manman m mande kote l te ye, li di se avè w l t ap pale. Avè w l te fè tout tan sa, manman? Non, ti pitit la annik pote manje a ban mwen, apre sa li ale wi. Oh grann cheri doudou m nan bay verite, m fè w bon tan ap pale avè w wi grann cheri doudou. m. Ou pa ka di ke, o, m fè on ti kal tan, apre sa m ale. Ou esplike m ki bann istwa, wi. Mwen pa di w pa t rete non, men w pa t fè anpil tan. Ou annik lonje manje a ban mwen, m mande w kòman w rele, apre sa w ale. Se sa m di w wi, ti pitit. Fèmen bouch ou, w ap vin di grann o, o, o cheri doudou. Kounya w panse manman m ka bay manti? Manman m ka bay manti sou ou? Ey, mouche, m poko fin ansanm avè w non. Wi, pale avè m ma chérie. Kisa w pote pou mwen la? Man, bagay yo pa bon pou mwen non Sendomeng man. Bagay yo pa bon pou mwen. Se koz bagay yo pa bon pou mwen fè ke m retounen isi, m vin al viv. Paske, m al travay, imigrasyon lage nan dèyè m pasi pala. Dèfwa menm manje m pa ka manje man. Ou konn wa pa kwè sa m ap di w lan paske fò ta viv Repiblik Dominikèn pou ta viv sa, pou ta santi sa m ap viv la man. Se pa, e pa kontan m pa ta kontan ke m kite w depi anpil tan pou m pa ta vini avèk pil bagay pou ou, pou n ta fè w bèl man. Pase ou ranplase kòm manman m, pase depi lè manman m mouri an se ou menm ki kanpe la ansanm avè m, ki peye lekòl pou mwen, e sa fè sa m gade sa kòm rekonesan. Lè m voye yon 1000 goud ba ou manman, m ap ba w pale wi pou tande sa m ap di w lan byen manman. Lè m voye yon 1000 pèso ba ou manman, se kòmsi se sakrifis ki fèt pou 1000 pèso sa jwenn. Lè m voye yon 2000 pèso pou ou, e sanm wi m bay manman pou 2000 pèso sa. Se mason solèy cho m travay wi. Wi m konprann ou pitit gason m. Menm lè w pa genyen, bon si w te ka menm pran prete pou fè manman w plezi. Ah man, m pap santi m alèz pou m ap fè w plezi se pran m pran prete. Pito se travay m travay pou sa w te envesti nan mwen epi pou m ba ou. Humm, se konsa. M pa fin renmen l, m santi m wont nan zòn nan wi paske tout vwazinaj ap gade m, yo di konsa gade, gade, gade ti pitit sa m te envesti kòb mwen an, gade l vini li pa menm vin wè m, gade l vini li pa menm pote anyen pou mwen, tout moun ap tann mwen a kisa m pral pase la. Bon manman m pa ka ba w manti, kòm mwen Ayiti, m ap travay pou m ba w bagay. Bon w te lòt bò w pa t ka ede m kounya w pale de w Ayiti, sa w pral ka fè? Ah man, pa di sa, m se yon nèg m avèk tout konesans mwen, m aprann anpil bagay. Pandan m dèyè a se vre, m t ap travay ti mason, men m te aprann anpil pwofesyon. Humm se sa papa. Kounya moun pa ka gate kòb lan menm nan moun ankò non pase jan mond lan vin vire la ou panse lè w envesti yon kòb yon kote ou panse ou ta pral jwenn li. Non manman m pa yon biznis manman. Ou gen dwa envesti kòb la lan mwen menm. M ap ede w. Ou mèt vin dirèk wi. Si w vle pou ede m wi. Oh! Janm di yon bagay konsa non manman. Kòman se si m vle pou m ede w la? Mwen dwe w wi. Obliga fò m ede w pase pou sa w fè pou mwen an. Pa tout moun non ki te ka fè sa. Pran m depi tou piti an epi mennen m fè m al lekòl. Han! Pa di sa tande man. M ap ede w mèt kwè lan mwen. W ap ede m? Hum! Tèt chaje. Manje w la m pa t manje l non. Oh! Kòman sa manman? Manmi mòd manje sa yo pa gen sèl, li pa gen magi. Oh! Valè magi m met nan manje sa a. E pou blaze m w ap di sa manman. Tèt chaje. Men ti pitit ou a genlè dezòd anpil. Sa fè w di sa manman? Oh! Bon di dat ou voye l ti pitit la annik lonje yon manje ban mwen epi li fè tout tan sa nan lari apre sa ou mande m sa k fè sa. Ou wè depi lè l te fin lonje manje a ban mwen epi l te toujou ye dlo l ale wi. Enben m pral ba l baton wi, m pral ba l baton pou l di m kote l te ye. Woy papi m pat kwè m papi cheri se avèk Dany m tap pale wi. Pa nonmen non m tifi, ase avèk Dany ou tap pale a. M pral lòt bò a, pase genlè w pa ka korije ti pitit sa. Voye l pou mwen. Voye l pou mwen. M gen ti, m gen kèk ti travay m bezwen fè pou mwen tou wi, men m ap pase kèk kout, kèk kout, kèk kout frèt. Dany m renmen w anpil, pa kale m menm jan m t ap pale ansanm avè w lan, m pa panse w t ap fè m sa non. Men fò w kite dezòd. Fò w kite dezòd pou manman m pa bat ou. Fò w kite dezòd. Woy pa m pa fè sa ankò, m prale m pap rete. Fè vit, swiv grann al ak grann. Ale fè kèk bagay nan kay li a. Grann, ou mèt kwè sa m di w la grann, m ap panse ansanm avè w. On lè ou gen pou di m se a deja pitit gason m, je fèmen l ap envesti nan li menm. Hum, se sa w di? Swiv mwen non, e Julinta, ann ale. Pa, m ap vini tande pa, m pral kay grann cheri m nan. M ale non pitit mwen. Lanmou nou ka viv plen ak pasyon. Apati ansyen sòd Ajansyo, chak moman nou pataje ansanm mete nou chofe tankou osyo.